Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. M ap pwofite di yon gwo kout mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e tout moun ki toujou like videyo yo. M ap ankouraje plis moun k ap gade videyo yo pou yo like epi pou yo abòne ansanm avèk chanèl la epi pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou yo ka konnen avan tout moun. Mezanmi bagay yo rèd bagay yo mele aprè Fanfan fin pran bal la Fanfan tonbe nèg yo wèl pran bal ebyen nèg yo lage pye yo ebyen misye ap bay san misye gentan kòmanse ap rakle ebyen misye te gentan sou wout poul trepase misye gentan wè aryè granpè li epi chans pou misye mèt Jimmy an vini retire bal la pou misye epi li geri blesi an pou misye. Men lè misye leve, misye fè awogan sou mèt Jimmy an. Ebyen, mèt Jimmy an di misye, poze w, pouvwa sa w te gen an, se nou ki te ba w l. Ebyen, se montre nou t ap montre w ke nou gen pouvwa. Lè nou di w poze w, fòk ou poze w. Men fòk ou kontinye fè misyon lari a. Misye nève, misye di, kòman m pral fè misyon, gade m manke mouri, m pa nan tenten konsa. Ebyen, mèt Jimmy an di misye, misyon w pa chanje, epi li ale. La n ap gade mesye yo ki nan yon rankont ansanm avèk Prepre. Ebyen, nèg yo di Prepre se pa kondisyon sa nou te gen avè w, moun nan fanmi nou ap tonbe, bagay la pa bon ditou. Ebyen, misye di nèg yo, ebyen mesye, nou nan san, nan san nèt, nou te gentan konnen bagay la se konsa l t ap vin ye, pa gen anyen ki pa gen pri. Men, senatè a li menm li fini pa poze l, men DP a li menm, Li pè ti baka tankou sa m pa konnen misye ap tranble misye di prepre l pa nan bagay konsa afè baka li pa ladann ebyen se konsa diskisyon te pase antre nèg yo epi prepre di nèg yo lajan kòmanse diminye nèg yo di misye pase nan biwo epi n ap jere tout bagay. Jan nou konnen l deja, Panda pral met plan l genyen pou rann DP a vin popilè an aplikasyon. Epi se konsa misye jwenn ak kèlke nan nèg Fantom 508 yo, li bay nèg yo misyon pou 10,000 dola pou yo kidnape DP a men pou yo pa fè l anyen, epi tout bagay ap mache. Kòm misye te gen nan plan l lan, li gentan konnen jounalis pral pale de sa epi DP a pral anlè epi tout bagay pral poze pou DP a. Men pa bliye jan m te di nan dènye videyo a, si sa pase mal, ka gen rèl, ka makorèl. Batay sa ant Prepre ak Zonbi an sanble poko ap fini, Zonbi a toujou ap fè awogan. Ebyen la Prepre rele Zonbi an epi li bay Zonbi an misyon pou l tounen al chache zonbi fi a. Ebyen lè l vin a zonbi fi a, nou wè zonbi fi chanje rad paske misye te mennen l nan stidyo. Bon, brèf. Ebyen Prepre bay zonbi fi a misyon pou al dèyè grimèl la. Ebyen zonbi fi a pran misyon an epi li lage. Jan n ap gade a, manzè rive kay grimèl la epi nou wè manzè ki an aksyon. Èske fwa sa manzè ap pote grimèl la pou Prepre, tout bagay pral byen mache pou Prepre? Sa nou poko konnen. Si w ta renmen konnen, ret branche. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa. Si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.